Zanmi m, frè m, fanmiy mwen, an nou fè yon ti refleksyon ansanm. Lavi a pa mande twòp egzijans. La sèl choz, lavi a mande ke pou w gen kontwòl li. Pou w gen kontwòl li. Jodi a ou ka leve, ou wè l fè jou, ou wè l jou, epi demen l fè nwa pou ou. Men se toujou menm demen an ki vini, se pa yon lòt demen li ye, se toujou menm demen an. Kòman w ka esplike sa? Jodi a la w ka gade ke w wè lari a plen moun. Lari a plen moun, pa gen kote pou pike zepeng. Tèlman gen moun. Kisa y ap chèche? Y ap chèche yon bagay. Y ap chèche yon bagay. Men sa y ap chèche a, se pou yon ti kras tan li ye. Li pa pou anpil tan. Ou menm k ap viv la tou, se pou yon ti kras tan w ap viv. Ou p ap viv pou anpil tan. Kit ou te fè, kit ou te fè syèk, men nan tèt ou se yon ti kras tan li ye. Sa vle di, ou pa janm panse ke syèk ou fè a, ou t ap fè l. Ou ka leve maten an, ou santi w alèz. Aprè midi a, ou pa alèz. Nan yon ti tan ankò, ou tande tout bagay yo chanje. Men pou m byen di w ke lavi a mande kolaborasyon. Sa ke w wè w ap viv jodi a, demen se yon lòt ki ka viv li. Nou nan yon moman ke pa t gen pyès moun ki te ka panse si te jan de moman sa nou te ka viv jodi a, ki se kowonaviris. Kowonaviris, li pa konnen malere, li pa konn gran nèg, li pa konn pyès. Li pran, li atake moun li jwenn. Kisa k fè? Jis li di w se swiv prensip yo. Sa ka rive w swiv prensip yo, ou viktim. Sa ka rive w pa swiv prensip yo tou, epi w pa janm viktim. Konprann? Men la sèl choz m mande w, pa fè neglijans. Pa fè neglijans, toujou pran tout prensip yo ke ou ta sipoze etabli yo, etabli yo, pran tout bagay yo an chaj, an men. Paske ou wè jodi a ou pa konn demen. Jodi a gen dwa se kowonaviris, demen gen dwa se yon lòt. Bon, demen gen dwa se yon lòt. Sa vle di pa janm neglije, pa janm pa rayi moun. Pa rayi moun. Sa vle di, m sonje lè kowona fenk etabli, moun pa vle kole avèk moun. Moun pa vle kole avèk moun. Tout moun pè moun. Men nou vin rive nan yon faz kounye a la, moun yo kòmanse abitye avèk, moun yo kòmanse abitye avèk maladi a. W ap wè moun yo pa twò inyore sa. Men avan yo te inyore l anpil. Zanmi m, si jodi a ke, si jodi a ke legliz pa fonksyone, sa vle di, se yon bagay ke nou pa ka panse, nou pa ta panse ke te ka rive. Tout bagay te ka pa t fonksyone, men se pa ta legliz pou l ta ye. Konprann? W ap gade jodi a ke w pase devan yon legliz, ou wè pòt li fèmen. Pa gen legliz. Se pa yon bagay moun ta ka panse. Ebyen, panse viv, panse viv, wè si w ka viv jan w ka viv la, pou wè si w ka fè ti tan w ap fè a. Se zanmi w ki t ap pataje ide, yon ti ide avèk ou. Trè kout. Mwen kontan paske ou chwazi tande l. Zanmi ki bò kote w la, pa inyore l. Pa mete l nan pozisyon ke ou pa ka viv avè l. Respekte fanmi w, manman w, papa w, zanmi w, frè w, sè w, tout an jeneral. Mèsi a tout zanmi m ki te chwazi pran ti tan pou yo te tande ti mesaj sa. Pa neglije lave men ou, pote mas ou san pwoblèm. Tout prensip ke w konnen pou etabli, etabli yo. Bay distans 1 mèt 50 nan. Si l posib ou ka bay 3 mèt, l ap pi bon toujou. Ok? Dakò. Tchaw!